mwen menm bro. Anfòm Delson. Wi, Jessica, sa w fè la? Kote w kite endikasyon w te resevwa? Bon Jessica, kòman w chita la? Jessica, Jessica, w pa gen sinema, wi. Ok, men kisa. Nan mizik la, sa k fè w mete l? Se konsa mwen pale, mwen jis mete wi a dèyè l. Gen moun ki di e siyen w siyen wi. An wi. Moun. Bonsoir. Non pa m se Daïna Celestin, ADM Adjointe NIN Global Services. Kòm nou kapab remake jodi a, nou gen frè Luckson Zone Pa Fè Moun ansanm avèk nou, avèk Dyaman, ke nou kontan gen kòm anbasadè global. Donk, se yon plezi pou mwen, pou, a vrai dire, pou konpayi an, pou resevwa 2 moun sa yo. Donk, nou kapab remake l, Dyaman, ou kapab fè yon ti kanpe pou nou, silvouplè? E egalman frè Luckson ki ansanm avèk nou la. Donk, nou kontan avèk nou jodi a. Dakò. Bon, m pi gwo ke Dyaman. Wi, alò se yon plezi nan non tout ekip la, nan non fondasyon an. E nou kontan dèske nou se chwazi. Lè m di nou an, m pale de Dyaman osi. E m panse sa pa yon grand premyè, e m panse moun ki konn ap swiv nou sou paj Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun oubyen sou rezo a, m kwè sa fè katriyèm timoun ki pral, ki egzakteman pral nome e nouvo anbasadè, alò, de gran enstitisyon. M panse se yon plezi, sa ki fòs sa k ap fèt la, se paske nou konnen istwa Dyaman, nou konnen istwa Delson, istwa chak timoun ki nan Fondasyon Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun. Se timoun, an di, bon, m p ap di sosyete a te rejte, men pou yon rezon, pou yon lòt, ki te nan lari, ki te nan malsite, vrèman vi yo te vrèman vilnerab. Men jodi a, de la poussière à la gloire. Yo pa sèlman vin yon atis, men yo vin, an di, reprezantan, e se pa nenpòt enstitisyon, se pa nenpòt antrepriz, e m panse se Global Service, e nou ka wè mayo a sou mwen. E mwen, m pa konnen si Dyaman ta va ajoute yon bagay. M te nan lari a, mwen k ap mande w manman m ba manman m manje. Jan frè Luckson di a, m gen anpil jou nan lari a ap mande manman m, ban m gade ti goud mwen silvouplè. Paske m konn fè 500 dola nan lari a ap mande bay manman m. Paske si m la tou, paske frè Luckson te retire m nan lari a, paske m vin, m devni yon gwo bagay demen. Paske lè si m gen kòb sa la, m ap voye kòb pou manman m. Paske jan frè Luckson te fè pou manman m nan, m ka fè pou manman m konsa tou. Ou vrèman satisfè jounen jodi a kote w ye a? Wi. Donk kòb sa manman w pral patisipe ladan l? Wi. Kòman w santi w e kote w kanpe a la? M santi m alèz. Esplike nou non, pandan ke ou ka frè Luckson nan, kòman ou santi w? Kòman sa mache? Kòman sa mache pou ou, kontrèman avèk lè w te nan lari a? Lè m bò kot frè Luckson nan, m alèz. M manje byen, m bwè byen. Lè w te nan lari a. Edikasyon, kòman l pou ou, kisa frè Luckson fè pou ou, o nivo edikasyon, pa rapò avèk n'est-ce pas anba sa de Global. Tankou l ban m konesans, tankou manman li fè gwo travay nan mwen. Fò leve tèt ou. Pale pi fò. Manman li fè yon gwo travay nan mwen. Jodi a la m sèten ke. Ki klas w ap fè? M ap fè gim. Jodi a la, se yon mesaj w ap voye pou moun nan lari, timoun ki nan lari, kisa l ta di? M ap di timoun nan lari an pou frè Luckson pran nan yo. Pou frè Luckson kisa ta va? Pran nan timoun yo. Ah, pran nan yo? Wi. Ok. Jodi a ou anbasadè Global. Global Service. Se la travay la ap kanpe, ou kontinye vle anbasadè lòt enstitisyon anndan peyi a? Wi. Donk, mèsi anpil. Ok. Jodi a, gon videyo k ap sòti apre videyo nou te sòti ansanm avèk Edelson. Paske youn nan bagay ki enpòtan pou nou, se ede timoun yo eksplwate talan yo. Paske, an di dyaspora, wi, dyaspora ka toujou la, men n ap gad kòman nou kapab endepandan nou menm, kote timoun nan ka eksplwate talan lakay li. Men se pou rezon sa a, pi ta a, nou gen yon bèl videyo k ap sòti ki titre Nou pa kapab. Malerezman, alò, m p ap di malerezman non, men nou yon ti jan woule ekip la. Paske nou pa t kontante nou sèlman nan Delson avèk Dyaman. Non sèlman pou evite jalouzi, men nou vle fè moun yo wè e nou chaje talan. E nou pa kapab se yon tèks ki ekri pa Frè Gab, e mizik la pwodui tou pa Frè Gab, e se menm e konpayi Frè Gab ki fè videyo a, e m ap pwofite salye Frè Gab, m sèlman pot timoun yo ba li epi li pwodui timoun yo. E mizik jodi a, kisa l anonse? Li anonse yon gwo albòm k ap sòti 7 novanm. 7 mizik e gen pwobabilite pou gen 7 videyo. E jodi a se mizik Delson e Fernando avèk Ede Ti Pastè. Apre yon semèn oubyen 10 jou ankò, se yon lòt koze. Se Delson ki pral relage ankò. Epi premye novanm, n ap gon dènye mizik k ap soti tou videyo klipe, k ap soti spesyalman pou ankouraje kanal k ap fèt la, men pou ankouraje pwodiksyon nasyonal. Sa vle di se yon bèl pwojè, se yon bèl pwojè. E albòm sa, l ap gen yon varyete mizik ladan l, k ap gen rap, k ap gen plizyè tandans, k ap gen plizyè, plizyè, plizyè konsèp. Teni kont de pwoblèm ensekirite a dènye jou sa yo, gen anpil moun ki ta di poukisa w pa fè timoun yo chante e avèk yon bi ki pou sansibilize popilasyon ayisyèn nan soti nan sa yo ye an. Ok. Alò youn bagay ki enpòtan, m vle moun yo konnen ke timoun yo pa timoun ki te kòmsi te fè eksperyans nan chante deja. Kèkfwa lè timoun nan vin jwenn ou, ou eseye l nan plizyè tandans. Nan sa l bon an, ou kenbe l. Sa vle di, gen moun ki swete timoun yo nou te fè yo chante pi slow, tankou nan menm stil avèk Dyaman, men kanmenm se yon albòm. Fò l gon varyete. Epi m panse mizik ki pral soti jodi a, li pral pale de peyi. Li pral pale de peyi, se yon mizik ki angaje. Paske, anpil fwa moun yo konn panse kòmsi pwoblèm ensekirite a, li pa sible tout kouch. Okontrè, se timoun nan lari a ki viktim plis. Paske timoun lakay ou a, si w pa ouvri televizyon an, petèt a, li ka pa wè ensekirite a, men timoun nan lari a, li tou wè kote yo rale zam nan, li tou wè kote yo fizye moun. M panse timoun sa yo mye plase pou yo pale de ensekirite. E sa k fè mizik jodi a, li titre Nou pa kapab ankò. Jodi a, nou gen yon mizik k ap sòti, konbyen atis n ap jwenn sou li e kiyès, èske se timoun anndan Frè Luckson Zòn pa fè moun ki ladan l? Alò se timoun anndan fondasyon. Non, tout albòm nan nèt se timoun ki anndan fondasyon an. E mizik k ap soti jodi a se Delson. E se pa Delson non, se Ti Pastè ki se yon predikatè tout moun te konn tande sou rezo a ansanm avèk Fèlando ki te nan men Abèd e m ap pwofite salye Abèd. E se yo 2 a. Epi apre 10 jou ankò oubyen 15 jou sa pral depan, tou depan de jan mizik sa prale paske nou pa vle toufe mizik yo, toufe videyo yo. Moun yo prale jwenn Jessica. Ok frè Newton, èske ou pa jwenn moun ki pote lòt atis ki pote kolaborasyon sou albòm sa? Wi nou gen plizyè atis ki pase de prezantasyon k ap sou li. Ki pote kolaborasyon? Lòt ti kolaborasyon. Sa w ap site kiyès egzakteman? Kiyès ki ekri mizik yo, aranjman yo, tout sa? Frè, non, se tout albòm nan nèt se frè Gab. Men nou gen, bon, èske m ka di l? Wi, nou gen Stanley Georges ki ap sou albòm nan. Nou konnen gon jèn atis ayisyen ki dènye jou sa yo fè anpil bèl mizik, se Big Lamel. Nou pa gen yon kontak, nou ta rantre an kontak ansanm avèk li pou pèmèt timoun yo chante ansanm avèk li? Ok, e nou gen pou fè timoun yo fè eksperyans nan chante avèk lòt timoun ki gen talan. Men an atandan nou te vle kòmsi konsantre sou feminen an, sou talan ki nan men nou yo. Pa kòmsi, paske nou pa wè lòt talan non. Men sa ta pral mande, sa ta pral mande yon planifikasyon e sitou nou bezwen avanse osi vit. Epi nou wè jan Big Amel prale a, nou rete sou planèt pa l a nivo ke l ap monte a. Paske m pa konn ki egzijans ki ta pral genyen tou ki te ka ba nou yon ti reta. Sa vle di, e sitou 7 novanm se demen si Dye ve. E nou di ba nou ale a sa k nan men nou yo. Pi devan nou gen dwa wè timoun yo avèk dot atis. Nou gon dat pou mizik yo? E pou mizik la, se 7 novanm, mizik yo ap sòti sou tout platfòm. Epi menm novanm nan, n ap gentan bay dat ke pwobableman nan palè minisipal kote vant siyati albòm nan ap fèt. E jan m di a, nou gen 3 videyo k ap sòti avan 7 novanm. Jessica, yon mizik ki poko. Ki 3 mizik ou panse ka ebranle moun? Bon, e sa k ap sòti jodi a, li frape anpil. Ou pral wè timoun yo k ap pale de peyi yo. E sa fè nou fè yo fè videyo avèk mayo ki make J'aime Haïti. Epi lòt mizik la se Jessica. Jessica, anpil moun kòmanse ap enjoy paske Nelson te lage yon ti bout. Mwen mizik sa menm timoun ap chante l. E gen moun ki di poukisa se Jessica, poukisa se yon tit konsa. Alò, men rezon an. E yo denigre Jessica anpil. E m di tèt mwen waw, ban m pran menm istwa Jessica sa, ban mwen tounen l bak bay piblik la sou yon lòt fòm. Ban m bay Jessica konsèy pito. Alò se rezon sa mizik sa. Yes. Mèsi. Mèsi.